vann bèl rad pou fi la. Waw. Rad sa yo bèl. Kòman w ye la, ou bezwen èd? Oh, hi, kòman w ye? Nou anfòm, e ou menm? Mwen byen, m jis ap gade, m wè gen bèl rad pou fi la, ou konnen. Oh, anpil, anpil, anpil. Fi renmen gade, so, ap gade. M te wè w t ap manyen sa, ou pa renmen l? Wi, li bèl, bèl rad. Yeah. Sa vrèman bèl. Yeah, li bèl. E m swete ke l ap fè w byen tou. Ah. Li bèl se vre wi, men ou konnen. Men pou jan m wè w la, mwen menm, m t ap fè yon chwa pou ou wi. Si m t ap fè yon chwa pou ou, e pa sa m t ap fè pou ou non. Vrèman? Yeah. Gen yon lòt ki pi bèl ke sa? Sa, rad vè sa, m panse ke li prale avèk koulè w. Wow. E, yeah, m pa konnen si w renmen l. Yeah, m renmen l wi, men ou konnen, m pa gen kote pou m ale ansanm avèk li. E kòman sa ou pa gen kote pou w al avè l lan? Bèl rad sa ou pa gen kote pou w al avè l? M pa gen moun ki pou mennen m sòti. Oh! Ah, men rad sa deja pou ou, paske m prè m mennen w sòti. Vrèman? Yeah. Sa fè w byen, e kote m ap mennen w lan, se egzakteman pou rad sa l fèt. Wow! Men pou jan m wè w bizi la. Bizi? Kòman w ap fè pou mennen m sòti? M pa bizi, m gen yon moun k ap travay avè m, m gen yon demwazèl k ap travay avè m, l ap ret nan store. M gen yon demwazèl k ap travay avè m. Wow! Se pa sa m di! Ou gen yon demwazèl, pa sa m di! Ale, papa!